Bonswa, bonjou a ou menm ki ap swiv Osonn TV 12, mèsi paske ou rete fidèl avèk chanèl sa. Se zanmi w Wiseman Le Sage ki pase prezante w Info Sport. Jodi a, n ap gen pou n pote pou ou Ayiti tiraj osò Gold Cup jen 2020. N ap gen pou n pale w tou de jwè ki ranpòte tit nan NBA an, konbyen final yo fè, konbyen yo ranpòte. N ap gen pou n anonse w, n ap gen pou n pale w tou de bòn nouvèl ekip Arcahaie an ki ap gen pou l resevwa stad kont Verdun FC an, men se pwobableman an Repiblik Dominikèn. N ap gen pou n pale w de Tottenham ki gen Chelsea nan koup lan. Yo fè 1 1 men nan tirobi Tottenham genyen. Mourinho ki pale. Nou pral pale w de Leroy Sané ki blese, konbyen tan l ap fè li p ap ka jwe. E nou pral pale w tou de Blaise Matuidi ki fè elòj de Cristiano Ronaldo. N ap pote anpil bagay pou ou pou nou devlope aprè poz lan. Se tout tit sa yo n ap gen pou nou devlope pou ou avèk rès lòt bagay toujou aprè poz lan. N ap tounen pou nou devlope tou sa pou ou nan kèlke Aprè la poz, jan ke nou te anonse w li an tit lan, nou konnen tiraj osò Gold Cup jen 2021 an, nou konnen gen Ayiti ki poko kalifye, li gen pou l pase 2 tou preliminè pou l kapab, l ap gen pou l jwe kont Sen Vensan pou e kont Bèmid ou kont Babad, si l pase, nou pral jwe nan gwoup B an avèk ekip sa yo. Ayiti ki pral gen sou wout li, e l ap gen pou l jwe avèk Babad, Bèmid pou dènye tikè Gold Cup 2020, jen 2021. Nan gwoup B an, si l kalifye nan gwoup B an, Ayiti ap bezwen 2 viktwa pou l kalifye. Si toutfwa l ta kalifye, l ap gen pou l jwe avèk ekip sa yo ki nan gwoup B an ki gen Etazini, Kanada, Matinik. Men kijan gwoup yo repati, nan gwoup A genyen Meksik, gen Salvadò, gen Kiraso. Epi nan gwoup B an gen Etazini, gen Kanada, gen Matinik. Nan gwoup C an gen Kosta Rika, gen Jamayik, genyen Sirinam. Nan gwoup D a genyen Ondiras, genyen Panama, genyen Grenad e gen Kata ki se envite pandan Gold Cup sila. Genyen Milan AC, gen Milan AC ki sou 17 match afile san li pa pèdi. Se premye fwa depi 1996 Milan fè yon seri konsa. Ekip Capello a te fè 27 viktwa, 27 match san li pa pèdi. Se de an depi ane 1996 Milan poko janm fè yon bèl seri konsa. Guardiola anonse ke Gabriel Jesus devrait être éloigné des terrains pendant au moins un mois. Se sa Guardiola li anonse, Gabriel Jesus gen pou pase yon mwa pou l pa jwe, sa vle di Gabriel Jesus gen ti pwoblèm. Selon RMC Sport, Alfredo Gomis ki genyen 27 an, li devrait signer un contrat de 5 ans avec le Stade de Reims, le montant du transfert serait 14 millions euros. Genyen Blaise Matuidi ki ap fè elòj de Cristiano Ronaldo, li di san dout Cristiano Ronaldo se meyè jwè mond lan, se pi gwo jwè ki genyen nan mond lan. Cristiano Ronaldo c'est un monstre de travail. Cristiano Ronaldo, il arrive le premier à l'entraînement epi li se dènye moun tou ki toujou kite teren an. Sa se Blaise Matuidi ki ap fè elòj pou Cristiano Ronaldo, c'est une machine de guerre au niveau mental. Se Blaise Matuidi ki ap pale de Cristiano Ronaldo konsa. Jan n te anonse w li nan basketball NBA, nou ta pral pale w de jwè ki fè plis final e tit yo ranpòte. Gen Bill Russell, li fè 12 final, li pran 11, li pèdi youn, sa se nan basketball NBA. Gen Sam Jones, li fè 11, li pran 10, li pèdi yon final. Gen Kareem Abdul-Jabbar, li fè 10 final, li pran 6, li pèdi 4 final. LeBron James, nimewo 4, li fè 10 final, li pran 3. E nou konnen LeBron James ki an final avèk Los Angeles Lakers. Gen Magic Johnson, li fè 9 final, li pran 5, li pèdi 4 final. Gen Jerry West, li fè 9 final, li pran youn, li pèdi 8 final. Genyen John Havlicek, li fè 8 final, li pran tou le 8, li ranpòte tou le 8 final yo. Kobe Bryant e Michael Jordan, fò m pale nou de 2 lejand sa yo. Kobe Bryant li menm li fè 7 final, li pran 5, sa vle di li pèdi 2. Gen Michael Jordan, li fè 6 final, li pran tou le 6. Sa vle di se top jwè nan NBA an ki fè plis final, sa vle di jwè ki fè final e nonb de final la yo ranpòte nan NBA an. Genyen Leroy Sané, Leroy Sané ki blese, li l ap gen pou l elwanye teren pou 3 a 4 semèn. Sa vle di Leroy Sané li blese, li ap elwanye teren pou 3 a 4 semèn. Nan Seri A italyèn nan, gen 14 manb nan ekip Genoa, 14 manb di ekip Genoa ont été testés positifs au coronavirus, don 14 jwè nan Genoa, gen 11, don 11 jwè teste pozitif nan kowonaviris anndan ekip Genoa. Nan peyi Tchiki, le match Galatasaray et Fenerbahçe a été interrompu par un fumigène alors qu'il se disputait pourtant à huis clos. Un supporter a réussi à le propulser par-dessus le stade. Sa vle di nan peyi Turquie, match Galatasaray Fenerbahçe an, nou konnen yon match ki ap jwe à huis clos, match la te fè te fè yo te kanpe pa rapò avèk yon filmojèn ke yon sipòtè te voye anndan stad lan, sa ki te bay pwoblèm avèk jwè yo. Nan FA Cup, madi ki te 29 septanm 2020 an, Tottenham arive genyen Chelsea. Yo fè 1 1 nan tir au but, Tottenham genyen 5 tir au but a 4. Gen Jose Mourinho ki pale aprè kalifikasyon de Tottenham fas a Chelsea an. J'ai un bilan très négatif aux tirs au but, mais aujourd'hui j'avais la sensation qu'on allait gagner. On était de loin la meilleure équipe, une superbe équipe comme Chelsea paraissait ordinaire en deuxième période. Sa se Jose Mourinho ki t ap pale konsa aprè ekip li te fin genyen Chelsea nan sa ki konsène koup nan peyi Angletè. Nou prale an Ayiti, bòn nouvèl pou ekip Akaya e pou tout Ayisyen. Akayè Football Club jouera contre Vedette FC vendredi 20 octobre 2020 à 8 è lè ayisyèn. Le match pourrait se dérouler au stade olympique Félix Sanchez en République Dominicaine. Bòn nouvèl pou AFC, sa vle di y ap kapab jwe match lan. Li pwobab pou yo jwe l nan peyi vwazen an, an Repiblik Dominikèn. Movèz nouvèl pou fanatik AFC yo, se an Repiblik Dominikèn match la pral jwe. Si tout fwa match la al jwe an Repiblik Dominikèn, gen anpil moun ki pap ka deplase pou al sipòte, pou ale sipòte ekip yo. Stad sa a, yo itilize l pou foutbòl, atletism e konsè. Li akeyi tou lè 2 zan le festival président de la Musica Latina. Le stade est baptisé en l'honneur du coureur à 400 mètres è Félix Sanchez. Sa vle di yo rele stad la Stade Olympique Félix Sanchez. Se pa rapò avèk kourè a 400 mèt dominiken an Félix Sanchez stad la gen non an. Stad sa a, li te konstwi an 1974 e yo te ouvri li nan menm ane sa tou. E stad sa a, an 1974 lan tou, li te akeyi les Jeux d'Amérique Centrale et des Caraïbes de 1974 e les Jeux Panaméricains de 2003. Kapasite stad la se 27 000 plas pou foutbòl e atletism, li gen 60 000 plas pou konsè. Sa vle di, li, stad la, li resevwa match foutbòl sou li e atletism e konsè. Pou foutbòl e atletism, li se 27 000 plas e pou konsè, li se 60 000 plas. Klèb rezidan se klèb ki jwe nan nan stad sa, se Athletic Pantoja, Barcelone e Bourges FC. Barcelona e Bourges FC. Konstriksyon stad lan, se jan m di nou an, li te konstwi an 1974. Pwopriyetè stad lan se gouvènman dominiken an. Administrasyon k ap jere stad la se Komite Olenpik Dominiken. Sifas pelouz lan, stad la li gen yon sifas, li gen yon pelouz natirèl sou li, se yon pelouz natirèl ki sou stad la. Dimansyon li se 100 mèt e 65. Stad la. Sa se dimansyon stad la. Nou konnen bòn nouvèl la, se AFC, Akayè Football Club, se la li ta dwe resevwa Vedette FC, yon klèb peyi Beliz, nan sa ki konsène Concacaf des clubs champions. Si tout fwa Akayè ap gen pou li ale la, nou konnen Akayè ki se lidè nan chanpyona ayisyen de premye divizyon an, Akayè ki se lidè avèk 9 pwen. Si Akayè se lidè e senkyèm jounen an, Akayè ap gen randevou dimanch ki ap 4 oktòb a 4 è nan nan zòn Latibonit avèk US Rive Artibonitienne. Akayè ap gen randevou a 4 è. Bon m ba nou kòman klasman e kòman klasman e kòman pwogramasyon an ap ye pou senkyèm jounen sa ki ap kòmanse samdi ki ap 3 oktòb lan. A 5 è n ap gen Cosmopolite ki ap resevwa Baltimore dimanch ki ap 4 oktòb lan. A 4 è, USR, US Rive Artibonitienne ap resevwa Akayè. Toujou a 4 è, Cavaliers ap resevwa America. A 4 è, Juventus des Cayes ap resevwa Wanament. Toujou a 4 è, AS Mibalè ap resevwa AS Capoise. 5 è, Racing Club Haïtien ap resevwa Violette nan dèbi. Nan dèbi sa, yon gran dèbi se nan stad Sylvio Cator. 6 è, FICA ap resevwa Triomphe. A 6 è, Tempête ap resevwa Real du Cap. Nou konnen Tempête ki pral chèche pou l wè kòman li kapab remoute nan klasman. Tempête ki se dènye nan klasman. Vwala se tou sa ki te konplete meni nou jodi a nan Info Sport. Nou te pale w de jwè de NBA an, jwè ki fè pli, ki fè nonb de final jwè yo fè, final yo ranpòte. Nou pale w de Akayè ki ap gen pou l resevwa Vedette FC, li pwobab se an Repiblik Dominikèn nan stad Olenpik Felix Sanchez. Yon stad ki gen yon kapasite de 27 000 plas. Nou pale w anpil bagay, se tou sa yo nou te pote pou ou. Mèsi, yon lòt kwonik konsa se pou byento sou chanèl la. Se te zanmi w Wiseman le Sage e se zanmi nou Jeff Kerry ki toujou la pou asire tout, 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 tout ti detay. Mèsi, orevwa.